Chè frè e sè dan le Senyè, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye? Kòman nou te pase moman yo? Nou deja konn non an deja, se frè Sorel Joseph ki ansanm avè nou. Samdi a nou te pale de moun anndan legliz kè yo se on lanfè yo ye. Jodi a nou vin pale, nou pap fè anpil pale. Sèlman n ap fè on kout pye anndan Matye 3, Matye 5, eskize m, Matye 5 vèsè 3, ki di, Benediksyon pou tout moun ki konnen se pòv yo ye devan Bondye. Paske, peyi Wa ki anwo nan syèl la, se pou yo li ye. Chè frè e sè, anvan nou pale de vèsè sa a jodi a, nou pral koubi tèt nou pou nou kapab fè yon kout priyè ansanm. Tanpri frè m ak sè mwen yo, pran yon pozisyon priyè, nou pral priye ansanm. Fèmen zye nou, nou pral priye ansanm. Notre Dieu, notre Père, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou, pou favè ke w akòde anvè nou. Ou toujou bò kote nou lè nou nan danje, ou toujou bò kote nou lè pwoblèm yo ap pote nou ale, lè pwoblèm yo ap ravaje nou. Ou toujou bò kote nou lè sitirasyon yo parèt di pou nou, nou pa wè anwo, nou pa wè anba, ou toujou la pou kapab defann nou. Moman sa a, Senyè, nou vin kote ou moman sa a. Nou pral pale nan non ou, Senyè. Paske nou konnen ou toujou la, ou pap lage nou sèl. Tanpri, Papa, padone peche nou yo, padone fot nou yo, lave nou, pirifye nou, rann nou pi blan ke lanèj. Beni tout zanmi vizitè nou, tout zanmi vizitè nou yo, tout frè n ak sè nou yo, tout kamarad nou yo, tout fanatik nou yo. N ap mande w pou kapab beni yo, pirifye yo, rann yo pi blan ke lanèj. Ou konnen pwoblèm yo chaken, Senyè. Ou konnen difikilte se ap andire nan lavi yo. Gen nan yo, Senyè, nan moman sa a, se nan lari yo ye, y ap dòmi, e y ap dòmi nan lari, anba galri kay moun. Senyè Dye, tanpri, moman sa a, di yon mo pou yo. Pwoteje yo, gide yo, Senyè, pran swen yo. Beni tout Ayisyen ki ap viv nan Sendomeng, sa k ap viv Ayiti. Nou konnen moman yo di, moman yo pa fasil. Men nou konnen avèk ou menm, tout bagay va fasil pou yo, Senyè. Tanpri, Papa, tande kri nou, tande priyè nou, asèpte priyè nou. Se tout gras ke nou reklame ou konsa nan non Jezi ki viv syèk e dè syèk. Frè m ak sè mwen yo, zanmi m yo, jodi a ke nou tande kijan nou sot pale, nou sot li vèsè sa a pou ou. Jounen jodi a nou wè gen anpil moun jodi a k ap gonfle lestomak yo depi yo ka jwenn yon grenn diri pou yo manje oubyen yo ka jwenn yon grenn bannann pou yo manje, yon moso vyann pou yo manje, lòt la pa ka jwenn li, lòt la pa ka jwenn grenn bannann nan, lòt la pa ka jwenn grenn diri a, lòt la se sa yo konn di gode may moulen an li ka jwenn oubyen gode farin nan li ka jwenn, yo meprize moun sa a. Men jodi a, bon, Bondye fè nou konnen moun ki konnen se pòv, ki rekonèt se pòv yo ye devan Bondye, men tout bèl bagay ki prepare nan syèl la, se pou yo li ye. Frè m ak sè m, met tèt ou sou zepòl ou tande, konprann sa vèsè a di a, tande sa l di a byen. Ou menm ki konn ap pouse lestomak ou, ou menm ki konn wè pòv la nan lari, ou konn ap gade l anba pou moute, ou menm ki konn wè lòt la ap fè yon travay, yon travay sa ou santi ke ou pa ka fè l, ou ap meprize l, enben, jounen jodi a, mwen vin fè w konnen. Wayòm syèl la se pou moun ou wè ki pòv la. moun k ap mande nan lari a, moun ou pa bay valè a, devan je Bondye, moun sa a se yon milyonè, se yon ewo li ye devan zye Bondye. Jodi a ke m ap di w sa. Si w te konn wè yon pòv nan lari, ou te konn ap gade l anba, ou te konn ap pase sou li, ou gen kòb nan pòch ou, gen kòb nan pòch ou, ou pa retire l pou di l men, ay fè sa jodi a. Moun ou te konn meprize a, moun ou santi ke ou te konn jwenn ou pa t ka bay akolad la, lè w jwenn li bay akolad. Depi pandan jodi a lè w jwenn li bay akolad. Paske Bondye di benediksyon pou moun ki konnen devan l se pòv yo ye. Benediksyon pou moun ki p ap moute tèt li, ki p ap bay tèt li valè, valè ke yon lòt. Frè m ak sè mwen yo, pòt syèl la ouvri. Pòt syèl la ouvri, ou menm ki mete w tou piti. Pòt syèl la ouvri pou moun k ap mache sou kòmandman Bondye yo. Pòt syèl la ouvri pou moun k ap fè sa Bondye di pi fè yo k ap fè l yo. Pòt syèl la ouvri pou moun ki p ap meprize moun. Pòt syèl la ouvri pou moun k ap fè lacharite. Pòt syèl la ouvri pou moun ki konnen devan Bondye yo pa anyen. Pòt syèl la ouvri pou moun ki p ap adore zidòl. Pòt syèl la ouvri pou moun ki p ap adore imaj kaye. Pòt syèl la ouvri pou moun Pou moun ki konnen Bondye la, Bondye ap veye sou yo. Pòt syèl la se pou moun sa yo l ouvri. Ou menm k ap adore imaj kaye, ou menm k ap adore vye, vye potre, ou menm k ap adore yon pye mango, yon pye mapou, yon pye figye, pòt syèl la fèmen pou ou. Alò, si w vle l ouvri pou w, l ap ouvri pou ou. Men se si w kite adore pye mango sa yo, se si w kite adore pye mapou, pye bwadòm, pye figye sa yo, lè sa a, w ap ka fè pati moun ki ap pral nan syèl la. Jodi a, m ta renmen poze w yon kesyon. Èske w santi w prè pou w antre nan gran wayòm sa a? Nan bèl plas sa a Papa Nwèl prepare pou nou an? Èske w santi w prè jodi a? Si w pa santi w prè, gen yon sèl bagay pou w fè. Kote w ap koute nou jodi a, met ajenou. Di Bondye, mwen santi mwen te gen yon baraj ki bare m. M santi m te genyen yon bagay ki te bare m sou wout mwen. Jodi a m vle remèt ou vi m. Jodi a m vle remèt ou tout nanm mwen. M vle remèt ou mezon lakay mwen. M vle remèt mwen, m vle remèt ou pitit mwen, madanm mwen. Mwen vle remèt ou tout jodi a pou m vin adore ou, pou m vin ba ou glwa, lonè, louwanj ke ou menm sèl merite. Ay di Bondye sa. Bondye ap tande w frè m. Bondye ap koute w frè m. Bondye se yon Dye ki renmen chak pitit li, ki damou chak pitit li. Si w al di l sa l ap tande w. Li p ap repouse w menm jan ke ou te ka parèt kay yon moun. Ou te vin mande l, li t ap voye pipi sou ou, li t ap voye dlo sou ou. Bondye p ap fè w sa frè m. Bondye p ap fè w sa sè m. Bondye ap ouvri bra l pi pran w, pi pliye w. Paske Bondye renmen nou tout. Menm jan ke l di nan Jan 3, vèsè 16. Frè m ak sè mwen yo, Vin jwenn Bondye, vin jwenn li, vin jwenn li. Ou menm k ap travèse yon moman difisil, ou menm y ap imilye, ou menm yo fè desepsyon, ou menm yo di k p ap anyen, ou menm yo di k p ap vwayaje, jodi a vin remèt Bondye tout dosye sa yo. Vin pote tout chay sa yo devan Bondye. Pote yo ba li, pote l. Vi ou mèt vini, vini. Pote yo ba li, l ap leve yo paske li gen do pou l mete yo. E li gen fòs pou l leve yo. Lè ènmi an di ou p ap pase, ènmi an di ou p ap anyen, se pou di l, se pou di l gen yon Bondye nan syèl la. Bondye ap fè m pase. Ou di m p ap anyen. Mwen konnen gen yon Bondye nan syèl la, Bondye ap fè m pase, Bondye ap fè m vwayaje. Lè m grangou, se li menm kote l m vini paske m rekonèt ke mwen se yon pòv m ye devan l. Tout bagay ki nan syèl la, ki nan syèl la, ki sou tè a se pou li yo ye. Jodi a m ta renmen w ou di sa avè m. M ta renmen w di, Papa, mwen konnen tout bagay ki nan syèl la, tout bagay ki sou tè a, se pou ou yo ye. Pa gen anyen ke m bezwen ou pa ka ban mwen. Pa gen anyen ke m bezwen ou fè pou mwen ou pa ka fè. Pa gen anyen ke m bezwen, m bezwen lajan m met nan pòch mwen, w ap ban m lajan m met nan pòch mwen. M bezwen manje pou m manje, w ap ban m manje pou m manje. M bezwen dlo pou m bwè, w ap ban m dlo pou m bwè. M bezwen rad pou m mete, w ap ban m rad pou m bwè, pou m mete. M bezwen soulye pou m mete, w ap ban m soulye a pou m mete paske tout bagay ki sou tè a se pou ou yo ye. Yo pa gen de mèt. Tout sa k sou tè a se ou menm ki mete yo la. Si se ou ki mete yo la, mwen se pitit ou m ye, m pa ka manke anyen. M konnen pafwa wout la ka parèt nwa. Pafwa wout la ka gen pikan. Pafwa wout la ka gen tou ki fouye ladan. Men, gon sèl bagay pou fè, leve men w anlè. Di Bondye m bezwen pase yon tou nan wout la. Bondye ap pase avè w. Lè wout la gen pikan, leve men w anlè, di Bondye, wout la gen pikan wi, m bezwen travèse, m pa konn sa m ap fè pou travèse non. Travèse m. Bondye ap travèse avè w. Lè w wè devan an genyen genyen 3, 4, 5 ènmi k bare w devan an, ou pa konn sa pou fè. Ou vire a, ou vire a goch, ou pa wè kote pou pase. Ou vire a dwat, ou pa wè kote pou pase. Ou vire dèyè, ou pa wè kote pou pase. Ou gade devan, ou pa wè kote pou pase. Met ajenou. Met ajenou. Di Bondye, m pa wè kote pou m pase non. M pa si pou m fè adwat non. M pa si pou m fè agoch non. M pa si pou m fè dèyè, m pa si pou m fè dèyè non. M pa si pou m fè devan non. Bondye ap pase avè w. Se lè w fin pase ènmi ki t ap bare w devan an, ènmi an ki t ap bare w dèyè a, ènmi ki t ap bare w agoch la, ènmi ki t ap bare w adwat la, lè l ap gade, li p ap wè si w moute, si w desann. Li p ap wè si w moute, si w desann. Paske ou remèt tout chaj ou nan men Bondye. Ou remèt tout chaj ou nan men Bondye. Jodi a, m ta renmen w vin remèt chaj ou nan pla men Bondye. M ta renmen pou w vin lage tout pwoblèm ou yo nan men Bondye. M ta renmen pou w vin lage tout kalamite w yo, imilyasyon yo nan men Bondye moman sa a. Frè m, sè m, kote w ye a, vin remèt Bondye tout pwoblèm ou yo. Vin remèt li yo, vini, vini. L ap tann ou, de bra l ouvri, l ap tann ou. Paske, se li menm ki ka pote yo. Ou konnen, ou ka gen yon baraj devan w pou vin di sa la. Ou konnen, ou ka gen yon baraj pou di, mwen kite mond lan, m antre nan limyè a. Mwen kite tenèb la, pou m vin antre nan limyè a. Mwen kite kay bòkò, pou m vin antre lakay Bondye. Mwen kite de madanm. Mwen kite de mari. Mwen kite de mennaj. M ap kite yo pou m vin jwenn Bondye. Paske Bondye, li kapab mete yon lòt vi nan mwen menm. Li kapab mete yon lòt fòs nan mwen. Li kapab ban m yon lòt kouraj. Li kapab mete yon lòt sante nan mwen. Di sa jodi a, frè m ak sè mwen yo. Frè m ak sè mwen yo, pa bliye, jodi a m vin di w sa. Gon sèl moun ki ka delivre w, sèl Jezi Kris de Nazarèt. Pa gen de, pa gen twa, sèl Jezi Kris de Nazarèt. Gen yon sèl moun ki ka delivre w kote w ye nan peyi Ayiti a, sèl Jezi Kris de Nazarèt. Gon sèl moun ki ka delivre w nan peyi Sendomeng la, sèl Jezi Kris de Nazarèt. Gon sèl moun ki ka delivre w nan peyi nasyon Miami, Kanada, sèl Jezi Kris de Nazarèt. Miami se li ki ka delivre w, paske li tout kote. L ap gade tout sa w ap fè. Tout sa ke w ap fè l ap gade yo. Je li pa janm fèmen, li pa janm dòmi. Jodi a m vin di w sa. Si w ap fè yon bagay an kachèt pou frè entèl pa wè w, w ap fè yon bagay an kachèt pou pastè pa wè w, pou ansyen pa wè w, ou fè yon erè zanmi m. Ou fè yon gwo erè nan lavi w. Paske Jezi Kris ap gade w kote w ye a. Ou anba kabann nan l ap gade w. Ou anba machin nan l ap gade w. Ou sou moto a, ou nan wout la l ap gade w. Tout kote w ye l ap gade w. Pito fè bagay la a viv a tout moun ap gade w, pastè ap gade w, ansyen ap gade w, yo ba w sanksyon oubyen yo radye w legliz. Yo radye w legliz. Yo ba w sanksyon legliz. Men ou fè l. Ou fè l tout moun wè w fè l. Bondye ap gade w. Bondye ap tande w lè w ap mande l padon pou peche w, lè w ap mande l padon pou sa m te fè frè entèl la, pou sa m te wè m te fè sè entèl la, pou madichon m t ap bay frè entèl la, pou madichon m t ap bay sè entèl la, pou vye demann m t ap fè nan do sè entèl, pou vye bagay, vye koze m t ap pale sè entèl mal, m t ap pale frè entèl mal. Bondye ap tande w si w mande l padon. L ap tande w. Apre Bondye ka padone w, pa gen pèsòn, pa gen pèsòn, pa gen pèsòn ankò k ka padone w. Ou fè yon, ou mèt, ou fè, gen moun ki di, se yon ti peche m fè. Gen ti peche, gen gwo peche, tout peche se peche. Tout peche se peche. Tout peche, ou mèt te touye yon moun. Ou te touye yon moun jodi a. Ou fè yon tripotay sou yon moun. Menm peche a yo ye. Ou rete dèyè. Ou voye lòt la al touye lòt, al touye yon frè. W ap peye sa. W ap kache men ou dèyè do. Ou di, entèl p ap wè m, entèl p ap wè m, l ap konn se entèl ki fè sa. Men gon moun nan syèl la k ap gade. Gon je nan syèl la k ap veye. Gon je nan syèl la k ap gade tout sa w ap fè. Ou rale zam ou tow. Ou touye frè entèl. Ou rale zam ou tow. Ou touye sè entèl. Ou konnen Bondye pa wè w? Ou konnen Bondye p ap gade w? Si w konn Bondye p ap gade w. Si w konn Bondye p ap gade w, o dènye jou w ap konnen. Ou pral peye pou tout sa w ke ou fè ki mal yo. Y ap Bondye pral ouvri liv la. Pral ouvri gwo liv la devan w, tankou yon televizyon devan w, tout sa w te konn fè. W ap wè tout sa w te konn fè. W ap mande kilè m te fè bagay sa a, frè entèl pa t wè m non, sè entèl pa t wè m. W ap konnen sè. W ap konnen frè. Ou legliz, ou lakay bòkò. Ou legliz, frè a fè w yon bagay. Ou prèt pou touye l. Ou pa, se pou aprann padone. Aprann mande Bondye padon. Mete w ba devan l. Konsa, bèl wayòm nan, bèl wayòm, bèl plas la, l ap pou ou. Men si w mete ou gwo kòlèt, ou gwo kòlèt, ou mete m konn goumen, m konn kouri, m konn kare goumen. Wayòm nan pa pou ou, pòt syèl la pa pou ou, tande zanmi. Gon sèl bagay pou fè. Mete ou tou piti devan Bondye. Desann ou ajenou devan Bondye. Remèt li tout pwoblèm. Remèt tout sa k ap travèse ou, pèsekisyon k ap pèsekite ou, remèt li yo. Konsa zanmi m, konsa frè m, se wè ènmi ap wè w ap byen mache, wè ènmi ap wè w ap byen mennen, wè ènmi ap wè w ap mache, w ap mache, bèl vès ou sou ou, bèl chemiz ou sou ou, bèl soulye w nan pye w, bèl linèt ou nan zye w, gwo telefòn nan men w. Se wè ènmi ap wè w ap byen mennen, w ap vwayaje. Se wè ènmi ap wè w ap mache, ènmi ap sezi. L ap di pou sa m fè pou m jete frè entèl, pou sa m fè pou m jete sè entèl, pou sa m fè pou m dejwe yo, gade tank olye ke yo dejwe, olye ke m touye yo, se byen mennen y ap byen mennen, se fre y ap vin pi fre. M ta renmen jodi a ou remèt Bondye tout dosye sa yo tande. Al remèt Bondye tout dosye sa yo. Al remèt tout dosye sa yo. W ap wè ki afè w ap byen mache. Ou konn konbyen plan yo fè pou ou deja? Ou konn konbyen pèlen yo tann deja pou ou? Ou konn konbyen chenn yo pare pou yo mare w deja? Ou konn konbyen wòch yo met sou lavi w deja? Bondye achte w pou yon pri men ou pa menm konnen. Jodi a frè m ak sè mwen yo, mwen vin di w, ou menm ki fè Bondye konfyans, kontinye fè l konfyans. Ou menm ki pa t konn fè Bondye konfyans, jodi a, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Konsa yon jou, w ap di frè Sorel te di pou m fè Bondye konfyans. Gade sa Bondye fè pou mwen. Gade Bondye kraze konplo yo, gade Bondye kase kòd yo, gade Bondye dechennen chenn yo pou mwen. Konsa, lè Jezi retounen, mwen menm avè w, nou va rankontre anwo nan syèl la pou n al chante bèl chan an ki di glwa e glwa alelouya. Mèsi frè m ak sè m ki t ap gade nou. Kouvri tèt nou, nou pou nou rive lè nou prale nan pou nou kapab fè yon kout priyè. Notre Dieu, notre Père, mèsi Senyè pou gras ou, pou amou w, pou moman ke ou te fè nou pase la an byen. Nou t ap pale nan non w, nou t ap pale Senyè, ou la avè nou, t ap pwoteje nou, ou pa t lage nou sèl. Nou di w mèsi pou sa. Nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou fot nou yo. Beni tout zanmi nou yo, tout frè nou yo, tout fanatik ki ta gade nou yo. N ap mande pou kapab beni yo, pou kapab pirifye yo, ba yo fòs, ba yo kouraj. Fè pawòl sa yo nou va di, nou di, Senyè, yo va antre nan tèt yo, men yo va pase nan zòrèy, yo va pase nan zòrèy goch, plis nan zòrèy dwat. N ap mande pou kapab kapte yo nan tèt yo, nan memwa yo, pou yo kapab mennen yo nan bon chemen. Konsa, lè w va retounen, nou va reklame w kòm Wa dè wa, kòm Sovè pèsonèl. Reste avèk nou, pa kite nou, se tout gras ke nou reklame nan non Jezi ki syèk e dè syèk. Amèn. Amèn. Ke Bondye kapab beni w, frè m ak sè m yo. N ap tounen nan lòt videyo ankò, si Bondye vle.